menm ke m pa bay manti, mwen voye prèv kote m te fè yon ti bout videyo nan chanm li an. M di konsa, se ti bout videyo m te fè nan jou maten m te kouche bò kote w la, men m pa t filme vizaj li, paske e pa t nan entansyon pou m te pibliye. M just Zen Lakay TV, ou nan tout zen ou menm. Aprè, m voye ti bout videyo a ba li, m di konsa, sa se prèv mwen genyen ke m te dòmi ansanm avè w vre. Donk, si w pa chwazi ede m, m pa konn kisa m pral fè, m ansent, m pa konn kijan m pral fè pou m jere tèt mwen. M ap oblije chèche èd rezo sosyo oubyen pale avèk kèk medya pou yo ede m, pou pèp la kapab di yon bagay pou mwen, petèt m pa konn kijan sa va pase aprè, men m ap oblije. Li still pa okipe m toujou. Yèswa m te wè l nan show, yèswa m te wè l nan show a. M te wè l nan show a yèswa. M te wè l t ap reponn kesyon patnè a. Ok, m pa t gade sa. Donk li still pa okipe m toujou. M ka konprann ou ka pa t klike sou mesaj, sou tèks mwen menm avè w. Men lefètke m voye yon imaj ba ou, otomatikman ou sou WhatsApp, l ap download. L ap vin sou galri telefòn ou. Fò w fè yon tcheke pou wè kiyès ki voye l imaj sa ba ou. Men èske pandan w t ap pale avè l oubyen w te nan Airbnb avè l, èske l te di w li gen madanm? À vrai dire, bagay madanm sa pa t pale. Paske nou pa t vin, nou pa t gon sijè ki elaji. Èske nou t ap bwè tou? Paske I can't believe that. Kòman, èske nou t ap bwè, nou t ap enjoy? Mwen menm, m pa bwè, m pa bwè kleren, m pa t ap enjoy. Li menm, li te gentan sou vibe li, paske m vin jwenn li, m vin jwenn li yon fason kòmsi li pa mande m kòman m ye, li pa, lè m jis di l, li li fè m pwopozisyon. Zen Lakay TV, ou nan tout zen ou menm. Epi se pwopozisyon l ap fè m. Oh, ok, li di w pou l fè challenge an pou ou, fò l jwenn yon bagay, epi w di ok, that's ok.